Ya, bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a m vin prezante nou yon resèt ki vrèman, vrèman ap bon pou ou, e ou menm ki gason, e konsa tou, e ou menm ki fi tou, ki gen mari ou, ki gen ti pwoblèm sa, e mwen kwè ke li kapab ede ou jere relasyon ou san grate tèt. E bagay sa, kisa li ye? Se ke se jis yon resèt pou andirans kay mesye yo. Donk, ki son bagay ke m kapab di ki fè anpil pale dèfwa. E relasyon konn kraze dèfwa tou. E mesye yo konn vrèman wont tou, ou konprann? E pa rapò de ti pwoblèm sa k lakay yo, ki se yon pwoblèm andirans. E jan ke n ap, m pa vle ke, m pa kwè ke yon moun pral di ke m lage l vigè non. E bon. E bon, sa ki, ou konn wè mesye a rive l di bonjou pral. Epi orevwa e lòt bagay la, ou konprann. So, sa vrèman konn deranje medam yo, mesye yo konn vrèman santi yo mal alèz pa rapò de e trètman sa ki pa gen lakay yo. Epi tou, bagay lan li trè senp, li trè senp e kòm bonjou. Ou konprann, senp senp kòm bonjou, epi sa ap bay anpil pwoblèm. Donk, mwen menm, mwen vin retire pwoblèm sa kay mesye yo, kay blòdè parèy mwen yo, kay bon jènjan yo, dèfwa ou konn bon jènjan, epi sa konn fè w pase akote, konn wè w gen bèl bibit, e tankou zanmi m, m voye dlo m pa voye pèsòn, konn wè w gen bèl bibit, epi vant lan yon ti jan, e m te ka di w 6 boul lan, epi cheri a gade w, so li panse ke ou pral byen manje l, ou pral byen kraze l, ou konprann, ou pral mete l sou brenzengi, epi sa w tande a, e li tchibe w. So, sa ki, se kesyon bagay ki vrèman fè wont, sa konn fè wont. Ebyen, donk, ti resèt sa jodi a li trè senp, nenpòt kote ke ou ye, w ap kapab jwenn bagay sa yo ke m pral montre w lan, epi pou kapab al retire pwoblèm sa lakay ou. Donk, e pou nou kòmanse avèk resèt lan, kisa ke w ap bezwen? W ap bezwen, sa k rele pen an, pen, pen. Se ke nenpòt kote ou ye, nenpòt peyi gen sa k rele pen. Sa depan de, a di ou kapab wè, chak peyi ka fè pen yo yon fason, men li toujou rele pen, oubyen nan lang pa nou an w ap di pen, oubyen m pa konnen nan lòt peyi kòman ou ka di yon lòt pen. Sa vle di, men, w ap gentan konnen se pen ke w ap gen bezwen. Lòt bagay ankò, petèt, ou kapab pa jwenn, se pa egzanp, m pa di pa jwenn. So, li kapab, ok, pa egzanp, Chili la, ou pa jwenn sa k rele kleren an, men ou jwenn sa k rele, ou kapab jwenn wonm, e bon, m pa pral di sèlvès lan, e sèlvès tankou, sèlvès tankou sa an lat lan, bagay sa yo. Donk, m pa fè l ansanm avè l, so m pa ka di yon moun pou fè l tou, ou konprann. E donk, men w ap kapab jwenn yon wonm, osinon, si ke w Ayiti tou, kleren an, kleren, jan ke nou di kleren lakay lan, se ke li kapab fè l tou. Se trè bon, se trè bon, se ke nenpòt peyi w kapab jwenn yon wonm, oubyen si w Ayiti ou kapab jwenn kleren, e pou w kapab fè resèt la, e pou jwenn trètman lakay ou san pwoblèm. E donk, kisa premyèman, pou m eksplike nou kòman, se ke se pa yon bagay ki pral fè kenn efè lakay ou, pou di ke ki kapab deranje ou, si pa egzanp, si ke ou t ap gen pou, ou te gen pou te rive nan yon relasyon seksyèl ansanm avèk yon dam, ou konprann, sof ke dam nan li menm si ke l pa vini, pou di ke sa pral ba w pwoblèm. Non, pa gen kenn pwoblèm nan sa. Donk, se jis, se yon bagay ki trè senp, li, e ki p ap deranje la, e anyen lakay ou, ki p ap deranje kenn selil, e nan kò w pou di ke ki kapab fè yon efè, ki jis kapab mennen w lopital. E, bon, se ke se pa yon bagay grav. E, donk, men w ap jis. Pa egzanp, ou pral nan relasyon an, w ap jis bezwen pou prepare l oparavan de 30 minit. Ou prepare l 30 minit, ou kite l pran yon ti repo. Li pran yon repo de 30 minit. Epi tou, pou ke ou al nan relasyon an tou, w ap bezwen pou pran 30 minit ankò, sa vle di ke pou kapab manje l, manje l, ou konprann, pou manje l, pou ke li menm li gentan, m te kapab li dijere nan kò a, ou konprann, li dijere, sa vle di ke w ap jis bezwen ti tan sa, se sèlman sa, se ke se pa yon bagay grav, bon, sa vle di ke, epi tou, pou m byen di nou, pa egzanp, ou menm ki gason a di ke pa paske ou pral nan relasyon, sa vle di ke ak yon fi, ou di ke tèt ou cho, bagay blo blo blo, se ke relasyon pa konsa vrèman, fò de ke ou prepare w, dayè, fò ou prepare w, fò ou prepare w jan ke ou di an, nou pa se yon konba li ye, fò ou prepare w pou pa pase wont. Donk, w ap bezwen pou ou byen manje, fò ou byen manje, ou manje, ou manje, sa vle di ke ou manje nan yon mezi kapab, sa vle di ke ou santi w nòmal, sa vle di ke ou an plèn sante, ou anfòm, vant ou nòmal, ou epi tou, ou pran ti resèt sa ou gen pou fè a, se jis pou kapab ede w satisfè bezwen w, satisfè mennaj ou, satisfè madanm ou. Donk, se pati, nou pa nan anpil tan, se pati. Kisa w ap fè? W ap pran pen an, pa bezwen se 2 pen, sa depan, bon, sa depan de kote w ye a tou. Si pen an yon ti jan piti, ou ka bezwen 2 pen. Si kote, pa egzanp, yon gwo boulèt pen konsa, ou kapab bezwen yon sèl grenn pen. E se si ke mwen kwè ke li ka twòp menm. Ou konprann? W ap jis bezwen yon pen. Epi men kisa w ap fè, w ap pran pen an, ou chire l, oubyen ou koupe l. Ou jis, ou pran l, ou chire l, mòso pa mòso. W ap bezwen yon vè tou, eskize m, m pa t gentan prezante nou vè a, paske kanmenm m t ap konnen fò nou gen bezwen yon resipyan. Ou kapab gen yon vè oubyen yon kèl, nenpòt resipyan, sa vle di ke se jis pou mete l. Sa vle di, mwen m gen yon vè. E m ap rache yo mòso pa mòso, m mete l nan vè a. Konprann? Mòso pa mòso. Mòso pa mòso. Donk se jis, sa vle di ke ou kapab mete kantite pen tou, ou wè w ap kapab manje. Bon, e lè ke ou fin mete, ou fin vide wonm nan oubyen kleren an ladan l. Mòso pa mòso, dja. Bon, mwen m mete mwatye pen. Donk, se ke se pa nan batay la m prale kounye a tou, men se jis m ap esplike nou kòman pou nou fè bagay lan. Donk, bon, nou kapab wè la, di m gen mwatye pen ki rete, pen an te tèlman gwo tou. Bon, m pa jis bezwen rès pen sa pou le moman la. Se ke m gentan gen kantite pen la ki kapab ban m sèvis lan. Epi, kisa w pral fè ankò? W ap jis bezwen wonm nan. E, w ap bezwen wonm nan, ou kèlkonk kleren an, sa l kapab ye a. Epi, w ap kapab vide l ladan l. W ap bezwen vide l. Ou vide yon kantite. La nou kapab wè. Mwen vide yon kantite ladan l. Epi, kisa w bezwen? Bon, tout afè ou ta sipoze gon menm yon bagay, yon, ok, banm pou trè pi senp. Pou pi senp, mwen pran yon fouchèt. Mwen pran yon fouchèt. Epi, mwen jis antre ladan l pou l kapab byen mouye. Bon, tout afè la, preparasyon fin fèt la. Wè la, pen an ap byen tranpe la. Bon, pa tout afè a di ke ou ka pa menm jis kite l pran 30 minit menm, men pou al nan, pou manje a, li se nòmalman pou manje l, ou kite l dijere apre 30 minit pou ale nan konba. Vrèman se sa. Men tankou pou tranpe a li, ou ka kite l pran kèlke minit, ou konprann? E men, sa vle di, men pou al nan relasyon, depi ou fin manje l, fò w pran yon pati de 30 minit pou l byen dijere. Donk, se konsa. Sa vle di ke, lè l fin tranpe la kounya, e sa w ap fè, w ap manje l. So, se pa yon bagay ki dwòl li ye. Ou kapab wè mwen, m pral manje yon mòso, men malgre m pa pral nan konba a kounya non. Men m ap manje yon mòso kanmenm, se ke se pa, li pa pwazon. Donk, li pa fasil tou non. Li pa tèlman fasil fasil, men se pa yon bagay ki dwòl. E w ap, ou konnen tankou lè se byè avèk pen bagay sa yo. E pa byè di, e wonm nan, oubyen kleren an. W ap santi li gon ti, ou konnen bagay sa yo se yon bagay ki pike yo ye. Ti jan pike. Sa vle di ke w bat pou ou vale kantite moso ou kapab. Ou vale kantite moso ou kapab. E pi, ou fin manje la, ou prepare, ou fin manje kantite ou kapab. E si le fo menm, rès, rès, m di la, an jan di la, jan nèg pa m yo di la, rès gwòg la, ou konprann, rès gwòg la, oubyen rès wonm nan, rès kleren an, jan ke ou kapab di l lan, ou kapab bwè l tou. Mwen m bwè yon ti kal. M bwè yon ti kal paske m pa wè l fè anyen nan moman la, ou konprann. M bwè yon ti kal, men ou ka, si ke ou ka manje tout kantite pen an, ou kapab bwè tout rès kleren an oubyen kèlkonk wonm nan, li bon, sa vle di ke ou bwè tout kantite a. E pi, lè ke ou fini, ou fin pran ti poz ou a, Epi kounya la, bon, sa ou gen pou fè? Bon, se nòmal, sa vle di m pa menm bezwen gen bagay m pa di moun. Gen bagay ou pa di, sa vle di kanmenm ou gentan konnen fò ou ka bose, ou bose, ou retire sant kleren an kèlkonk nan bouch ou, yo pa kenbe w, ou konprann? Sa vle di, se, donk se konsa. Se konsa resèt lan fèt, se yon bagay ki senp kòm dlo a bwa, kòm bonjou. Epi tou, Se toutafè se sa. Se sa, sa vle di ke la resèt lan li fini. Epi m ap di nou pa bliye, pa bliye, pa bliye ti sèvis la m ap mande nou. Ou menm k ap gade videyo a, si ke ou potko fè sa, e ou kapab abòne ak chanèl lan. Epi sonnen ti klòch la. Ban m ti pous la, ou konprann, sa li vrèman enpòtan. Epi tou, bon. Si le fo ou kapab konpate l, konpate l ak zanmi w. Epi tou, al eseye travay la, al eseye resèt la. Wa di m sa ke w jwenn, m ap tann repons ou, m ap tann yon kòmantè w anba videyo a. E pou di kòman w santi w, kòman w ta, lè w t ale, kòman ou rejwenn ou. Donk, se trè bon. E. Sèlman, fè bagay la jan ke m di nou an, jan ke m di w lan, fè l jan ke m di w lan, se jis pou pa gen ti defèt, ti devyasyon, ou konprann? So, se konsa. Epi tou, mwen jis ap, m te kapab anonse yo ke chanèl la pral gen anpil bagay k ap vin sou li, ou menm ki abòne a chanèl la deja, pa bezwen dekouraje, so pral gen anpil bèl bagay k ap vini, e nou pwomèt ou pou nou vin ak bèl feyton. Bèl bagay pou griyen dan w, bèl bagay w ap gen anpil leson tou. So, tout afè se ke ou p ap regrèt. Donk, se sa ke m te pote pou nou jodi a. E m ap tounen yon lòt fwa ankò. E ak yon bagay, ak lòt bagay ki pi, pi mechan toujou, se ke pou m retire ti pwoblèm yo. Ti pwoblèm mwen menm depi m ke m jwenn li lakay mwen, m jwenn li li bon, sa vle di ke fò m pote l pou nou tou. Se ke se pataje m vin pataje l ansanm avè nou. Donk, mèsi tout moun ki pral gade videyo sa e ki pral fè lòt zanmi yo rejwenn trètman sa. E mwen deja di nou yon gwo mèsi. Epi pataje l, abòne. Mèsi, a la pwochèn.